Okay, let's go. Hey guys, bienvenue sou channel YouTube nou an. Pa pale jan m parèt la mal, ok? Se granm maten li ye la. 9 è 28. E m te leve yon bon ti tan. M t ap reponn kèk email, kèk bagay sa yo. Donk, e sa fè se kounye a m leve e ke nou wè m poko sur mon 31, so m ap mete lavi m an òd, m ap fè skincare routine nan. M panse videyo sa se yon vlog, so n ap wè sa m ap fè. M ap fè skincare routine nan, m te resevwa kèk package yè, m panse ke m ap louvri yo, m ap montre nou. So, se sa. N ap wè sa m ap fè. Pou skincare routine nan, m ap itilize Neutrogena cleanser ki prèske fini. M ap itilize toner sa. Serum menm, ansanm avèk menm brand ansanm avèk toner a. M ap itilize eye serum sa, epi sa nou pa sipoze bliye, sa nou pa dwe janm bliye a, krèm solè. So, an nou fè skincare routine nou. Hey guys, m fin fè skincare an, m benyen, m manje. Kounye a n ap louvri koli yo. M te di nou ke nou te resevwa. M te gentan louvri yo pou m gade sa k te nan yo, men m poko vrèman fè yon unboxing, so n ap fè unboxing. Nou te resevwa 3 package. Nou resevwa sa, ki se de, m pa konn kòman yo rele, oh, Essence Herb, Essence, m pa konnen. Essence Herb, yo voye, m poko, m louvri bwat yo pou m wè sa ki te nan yo, men m poko kòmsi louvri yo pou m wè kòmsi kisa bagay yo ye. Yo voye sa ki se yon krèm, m louvri l pou nou wè. Yon krèm. Yo voye yon cleanser. So, apre sa, yo voye ti twous sa. Yon cleanser, yo voye yo nan small size, maybe kòmsi lè moun ap vwayaje, bagay sa yo. Sa se cleanser, toner, small size. Sa se yon krèm. Sa se yon shampoo. Sa se yon cleanser ankò pou moun ki gen acne. So, genyen 5 bagay small size nan ladan. Premye package la. Sa se dezyèm package la. Sa, m konnen de ki brand li ye, ki se de One Lab, yon Korean skincare brand. Yo voye sa ki se yon toner. Yon toner. Yo te gentan di nou kisa yo t ap voye. Yon toner ansanm avèk yon bagay collagen mask. M kwè se woz ke yo ye. Li genyen kat. Sa dènye package la. Ki gen Apple Skin ansanm avèk Medicube ki voye yon toner. M te montre nou pwodui Apple Skin nan videyo skincare ke m te fè deja, but m ap montre nou ankò. Sa se toner la. Sa se serum ke yo genyen. M pa bezwen louvri l. Sa se cleanser ke yo genyen. M renmen cleanser la. Cleanser la, like, bèl. Cleanser a bèl. Cleanser ke yo genyen. Apre sa, yo voye de lòt pwodui Medicube yo. Se de pwodui ki viral ke m te anvi itilize. So, n ap itilize yo. Ki se sa, ki se collagen mask yo ke itilize lannuit. Apre sa, se collagen jelly cream. De pwodui sa yo, se de pwodui ki viral. Donk, m byen kontan ke nou resevwa yo pou nou eseye. Si nou swiv pwodui ki viral, Korean skincare product ki viral, n ap wè de pwodui sa yo sou rezo. Anpil moun itilize yo, yo gen glass skin, yo di ke yo fè yo byen. So, m byen kontan ke nou resevwa pwodui sa yo. So, m panse ke se sa ki te unboxing nan, se package sa yo ke nou resevwa yè. M panse ke n ap gen lòt package k ap vini nan semèn nan. So, n ap swiv, m ap swiv pou nou wè. M ap fin gade yon seri, m ap gade seri a. Yon K-drama, m ap gade l, m ap fin gade l. Apre sa, m panse ke m gon videyo pou m edit, m ap edit videyo a. Epi, n ap wè talè. Hey guys! Pati sa, se the next day, ok? M te di ke m t ap tounen yè, men m pa t ka tounen, paske m te gen lòt bagay m t ap fè, m te soti, m te antre ta. Men m te ka toujou filme, men m t ap goumen ansanm avèk yon pwoblèm espas. So, e sa k fè m pa t filme, e sa k fè nou pa t wè m yè. Donk, jodi a, n ap kontinye vlog la. M te di nou ke nou t ap resevwa koli nan semèn nan. Bon, menm yè la, nou te resevwa de lòt. Yonn nan yo se kafe sa ke nou resevwa. Deja anvi bwè kafe, men m pa t gen kafe. Vi ke moun sa yo te ekri, m t ap tann yo. Donk, kafe a vini, m ale fè ice coffee. Nou pral wè kòman m fè ice coffee lakay m, epi n ap wè apre. Jodi a, n ap wè apre. M fin bwè kafe a. Kafe a, se te 10 sur 10. Epi, jan ke nou te wè nan pati lè m t ap fè ice coffee a, nou gen discount code sou sit kafe a, ki se Javy. Nou gen 20% off. Nou menm tou ki anvi bwè kafe, kafe a bon, ok? E pa paske se yon kolaborasyon oubyen yon bagay konsa ki fè m ap di nou li bon. Achte l, achte l pou nou eseye. Kafe a bon. À vrai dire, kafe a bon. M renmen kafe, men m pa tèlman, tèlman, tèlman bwè kafe souvan, souvan, souvan. Men, chak lè m bwè kafe, m enjoy kafe a. E Javy Coffee, se yon kafe pou n ap enjoy. Gen plizyè savè, men nou menm se kafe kòmsi nòmal ke nou te pran. Gen vanilla, m kwè, gen plizyè, plizyè, plizyè lòt. Donk, ale sou website la epi n ap jwenn sa nou vle chwazi. Men nou menm se kafe nòmal la, kòmsi original coffee concentrate, m kwè yo rele. M pa sou fin sonje, men se kafe nòmal la. Pa gade bò la, paske bò la se kote nou stock package yo. Donk, yeah. Epi, gen moun ki te konnen, gen moun ki pa t konnen. Jodi a fè nou 1 an depi nou te kreye chanèl YouTube sa. 1 an, dat pou dat. On 15 janvye konsa, nou te di, non, nou p ap tann ankò, non, nou p ap rete chita sou la peau de nos fesses. N ap kreye chanèl YouTube la. Donk, happy first anniversary to us. Paske nou gen 1 an depi nou te kreye chanèl YouTube la. Pa tèlman, nou pa tèlman kòmsi nan kote ke nou ta vle rive. Kote nou ta vle ye nan 1 an pa rapò a kòmsi lè nou t ap fenk kòmanse, sa nou te vle fè nan 1 an, bagay sa yo. Men nou rekonesan kanmenm ke nou te kòmanse. Donk, se kòmanse nou te kòmanse ki fè jodi a ke nou ka gen 1 an. Menm si nou pa gen anpil followers sou YouTube la, menm si nou poko lwen, lwen, lwen pa rapò a kòmsi sa nou t ap tann, sa nou t ap atann, se paske se nou menm menm ki te kanpe. M panse ke si nou pa t kanpe, jodi a la 1 an sa nou t ap fè, nou t ap debouche chanpay. So, menm si sa nou rekonesan kanmenm, nou gen 164 subscribers, nou rekonesan a 164 subscribers an nou. Ane pwochèn, a lè konsa, n ap gen plis ke 164, paske n ap konsistan, depi nou konsistan, n ap rive. Nan menm sòt de konsistans lan, nou te yon ti jan pi konsistan sou TikTok, bagay sa yo, nou gen 36 900 abone sou TikTok, m kwè, ansanm avèk yon kominote, yon vizibilite ki ase enteresan. Donk, si nou rete konsistan sou YouTube la, n ap rive. Mèsi a tout moun ki te fenk abone a nou. Mèsi. Gon demwazèl ki kreye YouTube tou, ki toujou sipòte nou. Shout out to you. Ou konnen kiyès ou ye. Epi, nou rekonesan a tout moun, tout moun, tout moun, tout moun ki abone ansanm avè nou, tout moun, moun ki te premye abone, moun ki te sipòte nou lè nou te fenk kòmanse di ke nou t ap fè, nou pral fè YouTube, bagay sa yo. Mèsi a tout zanman nou yo, tout zanman nou yo, yo konnen yo, ki toujou gade videyo. Mèsi a moun ki abone fidèl sou TikTok an nou, epi ki swiv nou sou YouTube la, ki toujou kòmante, ki toujou gade videyo yo, ki toujou sipòte nou. Moun yo konnen kiyès yo ye tou. Mèsi a abone TikTok an nou ki vin subscribers YouTube. Mèsi, mèsi. M panse ke disi 2 mwa, 3 mwa, ke nou konsistan toujou, n ap gen plis rezilta ke sa. Nou kontan genyen nou, fò fanmi YouTube la grandi, e ke n ap tounen sou videyo sa ankò pou nou di nou fè l ansanm. So, mèsi a 164 subscribers yo, epi byenveni a tout lòt moun k ap miltipliye 164 subscribers. So, nou byen kontan genyen nou. Byenveni nan fanmi nan, nou kontan genyen nou. Mèsi pou sipò nou. Mèsi a moun ki like, kòmante, subscribe yo, tout bagay. Thank you. Mèsi pa sifi. Si se pa t nou, nou pa t ap gen ti kominote a. Menm si nou espere ke kominote a grandi plis disi yon mwa, 2 mwa la, pou nou miltipliye. Ok? Thank you so much. Nou fyè de nou, paske si pa t gen piblik la, pa t ap gen Charles Twins, pa t ap gen Lien la. So, nou Kontan genyen nou. M panse ke se sou nòt sa n ap fini videyo a, paske se te yon daily vlog li ta sipoze ye, men m fè l 2 jou, 2 moso jou. So, m swete ke nou te enjoy videyo a. Pa bliye subscribe, share, like, comment. See you guys in the next video. Love you all!